Kilcha pitit, mwen gen zen pou ou. Sista cheri, ban m zen an non. Ou sonje ti gason mwen t ap pale w de li, mwen te rankontre m ak klèb la? Ki ti gason sa a? Tony? Ki Tony sa a? Kalsen pitit. Se pa bagay ki gen 2 zan depi w t ap pale m de ti gason sa a? Kisa k gen la ankò? Ebyen, li retounen sista. Mwen santi li vle kase ti bwa nan zòrèy mwen. Mwen pa wè kisa m pral fè pou li la, paske mwen gen mennaj mwen. Se sa m t ap di tou. Si l te bezwen w, lè li te premye rankontre w la, li t ap pèsiste jiskaske nou renmen. Paske nan lè sa a, ou pa t gen mennaj. Ah, tèt mwen chaje la. Mwen pa wè kisa pou m fè. Paske yon lòt bò, mwen santi m apresye ti nèg la. Sa w ap di konsa sista, mwen kwè w gen mennaj. Sista, m ap reflechi sou sa. N ap pale ankò, paske mwen pral fè manje la. N ap pale aprè. Alo? Bonjou Carl, kòman w ye? Bonjou Princess, mwen byen, e ou menm? Mwen la Carl, m ap fè efò. Jan m wè w rele m vit la, ou gen yon bòn nouvèl pou mwen wi. Wi, mwen gen bòn nouvèl pou ou. Telefòn nan ranje, tout bagay nòmal sou li kounye a. Kòman m ap fè jwenn ou pou m ba ou li? M ap nan klèb la demen. W a pote l pou mwen, kisa w panse? Ok, pa gen pwoblèm. Tande non, mwen te gen sa pou m di w, men mwen te toujou pè pou pa fè m wont. Mwen ta renmen di w li kounye a. Ou mèt pale ak mwen. Mwen santi w jwe sou sans mwen. Mwen santi m apresye w anpil. Mwen ta renmen vin pi pre w. Mwen pa konnen si sa se yon pwoblèm pou ou. Carlson pale klè. Mwen pa panse paske m ba w ranje telefòn pou mwen an, ou panse ou ka di m nenpòt bagay. Woy! Kisa mwen di w ki mal la, Princess? Mwen pa di w anyen ki mal non. Mwen sèlman mande w pou pale klè, pou m ka konprann ou. Mwen jis vle di w konsa. Mwen vle di w konsa. Mwen santi m renmen w. Mezanmi, ann abòne non souple.